Samedi Edison. Anba kòd. Li fèt 14 avril 1995 nan komin Benè, depatman Sidès. Samedi Edison alyas Tizo rantre Pòtoprens vin tabli kò l depi plizyè ane nan Kanaran. Depi 2017, li entegre gang Jeff ap dirije. E se Jeff pèsonèlman ki mete l nan gang sa a. Li espesyalize l nan detounman kamyon machandiz, kidnapin, vòlè ak asasina. M te kite Benè m ale Pòtoprens. Pandan m al Pòtoprens, Jeff te entegre m nan bagay gang. Men fonksyònman gang nan, pafwa ou konn deyò a pran machandiz rantre avè l. Nèg sa yo ap dirije depi de Kanaran 2 a 50 avèk 70 gen Valès, 90 gen Black Satan. Edison se youn nan bra dwat chèf gang Jeff. Se li menm ki konn kondwi l lè l bezwen deplase. Bon fonksyònman m avèk Jeff, pafwa m konn al achte rad pou li Dèlma 30. On fwa m te pote l al achte rad Dèlma. Dèlma 30, m pa t sonje ki koulè rad ki te sou li non. Pafwa l konn voye m al dèyè fi pou li. E. Nan ki zòn ou konn al dèyè fi? Kanaan 3. Gang lan peye l chak 15 jou ant 10 000 a 15 000 goud e gen plizyè lòt chofè moto ki nan aktivite sa a. Pafwa yo konn peye m 15 000 goud chak 15 jou. Pafwa yo konn ban m 10 000 goud tou. Avèk yo gen chofè moto ki nan zòn nan k ap ba yo sèvis. Pafwa lè yo bezwen monte desann nan zòn nan, yo monte desann avè yo. E gen Fèfèt, gen Benn, gen Jeff, gen Avyon, gen Ti Blan, avèk kèlke lòt chofè moto ankò. Lapolis sispekte misye kòm youn nan endividi ki te patisipe nan boule blende lapolis la sou wout nasyonal nimewo 1 an nan nivo Kanaran samdi 12 novanm 2022 a. Malgre li di li pa t la nan moman an, men li revele non kèk lòt bandi ki te patisipe nan boule blende a. Mwen pa t patisipe nan boule blende a. Vòs sa se sou telefòn mwen. Vòs sa sou telefòn mwen. E vil ki t ap fè yon plak moto pou mwen. Kounye a m te vin kite Kanaran. M te bezwen l voye plak moto a pou mwen. M pa t vle tounen Kanaran ankò. M te vle l voye plak moto a pou mwen. Kounye a m voye vòs sa ba li. M di w pa tande nou pran yon blende, nou boule l e kaka sa ap vin pran. Konbyen moun ou konnen ki te nan boule blende a? Ki te nan boule? Gen Jeff, gen MK, gen Ben, gen Maxon, gen Bato. N ap soulinye, Edison Samedi, alyas Tizo, gen 28 lane sèlman. Pou koulye a, li fèmen nan gadavi dcpj. Li gen plizyè chaj sou do l, tankou vòl a men ame, vòl veyikil, kidnaping ak asosyasyon malfektè. Nan kad operasyon Tònad la, lapolis ap kontinye mete anba kòd tout bandi ki panse yo kapab teworize popilasyon an.